Salut, bonswa. Kòman nou ye? Mwen konnen avèk gras de Dye nou la n ap fè efò menm lè bagay yo pa fin bon. Men nou la, n ap kenbe. Jodi an se dimanch, dimanch 8 out 2021. Se yon plezi, se yon kè kontan pou chanèl moman an, chanèl tout peyi an kapab antre lakay ou pou pote des choses spirituelles pou ou. Des choses très très importantes. Voici on parle de la Bible. Jodi an nou pwal prezante pou ou kèlke chapit nan Bib lan ki kout anpil e kèlke chapit ki pi long nan Bib la, e kèlke vèsè ki kout nan Bib la, e kèlke vèsè ki pi long nan Bib la. N ap mande ou menm si w fenk jwenn ak chanèl la, pa neglije abòne, like, kòmante, paske se sèl fason ke ou kapab ede nou pou n kontinye fè travay sa a. Ou pa gen kòb pou peye nou, men lòske w abòne, se kòmsi se peye ou peye nou. Pa neglije pataje videyo nou yo avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo kapab antre, vin grandi konesans yo sou chanèl sa. Se inik chanèl ke w jwenn tout bagay sa sou li. W ap jwenn fòmasyon, enfòmasyon, distraksyon, epi avèk bon jan konsèy tou pou w kapab viv yon demen miyò. Ebyen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer. Nou retounen, nou retounen, jan ke n te di w lan maten an nan videyo sa, nou vin prezante w kèlke vèsè ki kout anpil nan Bib lan e kèlke chapit ki kout anpil nan Bib lan. Nou p ap fè videyo a twò long, men nou pral antre tousuit ansanm avèk ou nan detay yo. Nou pa, vèsè, premye sa nou pral pran ansanm avèk ou, ki chapit ki pi kout nan Bib lan? Byen, quel est la plus court chapitre de la Bible? Ki chapit ki pi kout nan Bib lan? Byen, quelle est la plus courte de chapitre? Chapitre de la Bible. Chapit ki pi kout nan Bib lan, chapit ki pi kout nan Bib lan, se Sòm 117. Chapit ki pi kout nan Bib lan, se Sòm 117. Men ki sa l di? Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande, et sa fidélité durera toujours. Louez l'Éternel. Se chapit sa ki pi kout nan Bib la, se Sòm 117. Ebyen, ki chapit ki pi long nan Bib la? Quel est le plus long chapitre de la Bible? Ki chapit ki pi long nan Bib la? Ou quel est le plus long chapitre de la Bible? Ebyen, chapit ki pi long nan Bib la, se Sòm 119. Chapit ki pi long nan Bib la, se Sòm 119. Li gen anviwon 176 vèsè ladan. Chapit ki pi long nan Bib la se Sòm 119, li gen 176 vèsè. Epi, ki vèsè ki pi kout nan Bib la? Quel est le plus court verset de la Bible? Ki vèsè ki pi kout nan Bib la? Ebyen, vèsè ki pi kout nan Bib la, èske w te konnen? Se Jan chapitre 11 le verset 35. Jan chapitre 11 le verset 35. Ki sa l di? Jésus pleura. Jésus criait. C'est le verset le plus court de la Bible. Jésus criait. Jean 11, verset 35. Ensuite, quelle est la plus longue verset de la Bible? Ki vèsè ki pi long nan Bib la? Ki vèsè ki pi long nan Bib la? Ki vèsè ki pi long nan Bib la? Quel est le plus long verset de la Bible? Repons lan se Estè chapitre 8 le verset 9. Se vèsè sa a ki pi long nan Bib la. Estè chapitre 8 le verset 9. Ki chapit ki twouve l omilye liv Ansyen Testaman an? Ki chapit ki twouve l omilye liv Ansyen Testaman an? Èske w te konnen? Quel est le chapitre qui se trouve au milieu de l'Ancien Testament? Quel est le chapitre qui se trouve au milieu de l'Ancien Testament? Ki chapit ki twouve l omilye liv Ansyen Testaman an? Èske ou te konnen? Ebyen, la réponse pour vous, c'est Job 29. Job 29. Se chapit sa ki twouve l omilye liv oubyen Bib Ansyen Testaman an. E answit, ki vèsè ki pi kout nan Ansyen Testaman an? Ki vèsè ki pi kout nan Ansyen Testaman an? Ou quel est le plus court verset dans l'Ancien Testament? Ki vèsè ki pi kout nan Ansyen Testaman an? Nan Nouvo Testaman an, talè nou te ba ou vèsè ki pi kout lan, se te Jan chapitre 11 le verset 35, Jezi kriye. Ebyen vèsè ki pi kout nan Ansyen Testaman an se 1 Kwonik, 1 Kwonik premye vèsè 25. Kwonik premye vèsè 25, ebyen kisa l di? Li di, Ebè, Pelèg, Rewou. Se vèsè sa ki pi kout nan Ansyen Testaman an. Ki liv ki twouve l omilye Nouvo Testaman an? Ki liv ki twouve l omilye Ansyen, non, Nouvo Testaman an? Ki liv ki twouve l omilye Nouvo Testaman an? Liv ki twouve l omilye Nouvo Testaman an se 2 Tesalonisyen. Liv ki twouve l omilye Nouvo Testaman an se 2 Tesalonisyen. Ki vèsè ki twouve l omilye Nouvo Testaman an? Ki vèsè ki twouve l omilye Nouvo Testaman an? Vèsè ki twouve l omilye Ansyen Testaman an se Ak chapitre 17 le vèsè 7. Ak chapitre 17 le vèsè 7. E mezanmi, se tout sa nou te pote pou ou jodi an, n ap mande w abòne avèk chanèl la, pa neglije pataje videyo pou plis moun kapab jwenn konesans sa yo pou yo kapab grandi espirityèlman. Tchao! N ap ri ankò nan yon lòt videyo. Tchenbe rèd pa moli. Matye 11, 28. Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.